Mwen la, papa. Anba ti galeri sa la, e la m gad match a ti mesye yo. Monchè, lè m fè twazyèm gòl la, m kanpe, m ap tann match fini. Lè yo egalize avè m 3 a 3, papa. Pwolongasyon? Wi, non, lè yo egalize avè m 3 a 3. Fò m di w, moto m pare, mayo m pare, motosiklèt la start, full gaz l ap tann paske m pral vire nan lari a apre. Yo retade w. Tande, bwòdè, lè m pran twazyèm gòl la, m te kanpe, m tonbe bip. Oh! E Ayino k leve m atè a, wi. Bwòdè, tansyon m desann, m s on nèg k anfòm ki pa janm malad, lè m pran twazyèm gòl la, lè m egalize 3 a 3, bro. Bon, m rive nan stad, lè n ap fè penalite a, se Stefano k ap ankouraje m, ki di m, papa, n ap bat, Ti-Boo ap kenbe youn kanmenm, n ap kenbe de. Bro, tansyon m desann, m di w m te kanpe, m tonbe atè bip. Tonbe, bwòdè, tonbe. Bon, match fini, m pa fouti pran lari. Se premye fwa Ajantin chanpyon. Aprè tout tan soufrans sa a ke m ap tann yon koup di mond. Ajantin chanpyon, menm lari m pa ka pran non, bro. Tansyon m desann wi. Kyèt! Tansyon m desann. Mayko chanpyon wi. M manke mouri m di w. Kè m ap, bon, jiskaprezan depi m gad, m konn ap gad TikTok byen pwòp. M wè gòl la sèlman, sanm gate m etèn TikTok m ale m tounen wi. M kòmsi m tounen m al dòmi, m al fè yon lòt bagay wi. Jiskaprezan m pa ka gad match la non apa. Ou